Kòman nou ye? Yo rele m Fredly Jean Baptiste e m ap fè videyo sa, se swit a yon live e piblik ki t ap fèt sou TikTok ke nèg gang Viv Ansanm yo t ap fè. E te gen anviwon 10 a 12 mil moun ki t ap gade yo, e moun ki t ap gade yo se pa t blan, se pa t chinwa, se pa t afriken, se ayisyen ankò ki t ap gade yo. Epi m te di ok, se bèl moman opòten pou m moute poze mesye yo de twa kesyon ke petèt ou menm ou t ap bezwen konn eleman de repons yo. Kesyon te kisa yo? Se ki plan Viv Ansanm? Kisa n konte fè avèk popilasyon an? E ki finalite sa n ap fè a? Jis ki bò l prale? Ki bò l ap fini? E m te menm ale pi lwen nan menm live sa pou m te kore, sipòte, apiye, defann du bec et des ongles mouvman sa ke nou rele Bwa Kale an, an nou di otodefans. Ebyen, Babekyou pèsonèlman se youn nan moun ki te vrèman e te estomake le fèt ke mwen te apiye mouvman paske popilasyon an san defans. Voilà la situation actuelle d'Haïti. Il y a la population qui se trouve au milieu, epi gon ekstremite kote ke Leta gentan tiye pèp lan, nous sommes privés de, nou pa gen le droit à la vie, le droit à la santé, le droit à la sécurité publique, le droit à l'éducation, le droit à la nourriture, epi il y a de l'autre côté ke bandi yo menm, e les bandits et les gangs armés yo pa sispann terifye, tiye, teworize, rache, imilye, vyole popilasyon. Kote ke se sèl mwayen sa ke yo genyen pou yo repouse e bandi ame k ap eseye vin pran kontwòl zòn yo, paske Leta konplètman absan e Leta enpwisan pa rapò a sitiyasyon sa yo. Donk ok, jodi a la ban m poze w kesyon sa, èske ou menm k ap viv Ozetazini, k ap viv nan dyaspora, e an Frans, Kanada, petèt ou gendwa avèk tout fanmi w oubyen prèske tout fanmi w, ok, èske w santi w alabri? M pa kwè, paske mesye yo gon travay pepinyè ke y ap fè la, e pèsonèlman Barbecue ki li menm se youn nan moun ki se pòt pawòl Viv Ansanm, misye gon travay l ap eseye fè sou entènèt la, eseye jwe, eseye chèche jwenn senpati popilasyon an, ki se moute, ok, vin fè live, wi, y ap pwente di dwa dè ansyen senatè, ansyen palmantè, senatè e depite, moun ki nan gouvènman, moun ki nan leta, de konsè ansanm avèk sektè prive a, ki boujwa, ki konn finansye yo, ba yo zam, ba yo minisyon, kòmkwa moun sa yo se de demon, epi yo menm yo se de zanj. Non, ni moun ki ba w zam lan se demon, e ni ou menm ki itilize zam sa a ki vire bouch lan sou nou menm popilasyon ki san defans, ki sanzabri, ebyen w se demon tou, pa vin vann tèt ou kòm zanj. Men blesi sa sou fò m di nou, blesi sa pa la jodi an. Jodi a l pi, an 2004 nou te viv prèske menm sa, jodi a la li anpire, men se yon blesi, nou peze l, epi li sòti, li bay, li bay, li bay, li bay pi, epi nou just kite l konsa, ok, pou nou menm nou panse l geri. Non, nou sipoze blesi sa, wi, nou peze l, nou retire pi yo, men fò n pran medikaman pou n seche l ni anndan, pou n seche l, pou n geri l ni deyò. Ok, ann ale pi lwen. Èske le fèt ke mwen menm m te moute nan live sa pou m te poze kesyon sa, èske sa fè de mwen on moun ki de movèz fwa? Èske sa fè de mwen on mechan? Atansyon, ou pa alabri. Mwen ansanm avè w, se ensekirite ki mete nou deyò. Lakay se lakay, fò n tounen lakay. Èske w panse w alabri? Èske w panse w an sekirite? Antouka, nou pran des ekstrè kote ke petèt m p ap pale nan live lan, nou poste li, men kote ke m ap poze des kesyon e ki te mete mesye yo nan ti soulye yo, ke yo pa t dakò le fèt ke mwen menm pèsonèlman m te kanpe kore mouvman, nou pa poste pati sa. Antouka, mèsi.